Yo frèm sak pase kòman w ye menn kòman tout bagay ye menn banm di w yon bagay menn e Barbecue wi menn Barbecue kap pale avè w la la frèm wap tande sa map di w la menn monchè m konn se polisye w ye menn m konnen polisye w ye e ke wap toujou kenbe deviz ou menn ki se pwoteje ak sèvi menn banm ba w yon konsèy menn e m ta swete w pale a tout polisye ki nan Dèlma 24 m ta swete w pale a tout polisye ki nan zòn Nazon yo Pou nou tout met tèt nou ansanm pou sa polisye riyèl maya yo fè a, pou nou menm pou nou pa al fèl menn. Paske kisa l ye? Banm esplike nou yon bagay mesye. E polisye nou ye. Nou pa ka kite e yon ekip ti vòlè, yon ekip gang, dayè nou konn sa k 117 la deja. Nou sonje ki valè goumen nou fè pou nou te met 117 deyò nan Dèlma 2, nan Dèlma 4, ou konprann mwen, pou nou te met 117 deyò sou Bèlè. Jodi a, polisye riyèl maya poutèt 50 mil goud, poutèt 100 mil goud, poutèt e rezon politik, kòmsi pou nèg yo ka fè tout bagay tounen politik, polisye sa yo, yo pa fè ni 2 ni 3 menn, yo refè nèg 117 antre nan riyèl maya, yo fè nèg 117 antre nan ri Timas, yo fè nèg 117 antre sou Bèlè, epi ti Gabriyèl retire goumen an Site Solèy, Ti Gabriyèl voye goumen an sou Bèlè. Paske Ti Gabriyèl santi l pi konfòtab nan goumen k ap fèt sou Bèlè a la, paske l santi goumen an pi bon pou li, jan l ap fèt sou Bèlè a la. Mesye, ban m di nou yon bagay. Fòk nou met tèt nou avèk popilasyon Dèlma 24 la. Fòk nou met tèt nou avèk moun Dèlma 24. Pou di moun Dèlma 24, e G9 avèk Babekyou e pou lapè nou la. G9 avèk Babekyou nou bezwen yon peyi san vòlè, san gang, san seri de vye zak, san kidnaping, san seri de vye bagay k ap pase nan peyi a. Se poutèt sa nou menm nou fè G9 nou. Sa vle di kisa menn? Sa vle di nou pa ka sitire pil ti vòlè 117, ti Pablo, ti Kenton, Makendi ki bay tèt li non Makaya 100 tèt, yon vye nonm men gwosè tou lach. K ap pran pòz ap fè moun pè pou Ti Gabriyèl ka ba l respè. Pran vye Makendi, vye James Dorciné alyas Don Poyo, Ti Pablo, Ti Kenton, e Ti Joel, Ti Ato, Doktè. Nou pran tout staf vòlè k te deyò nan blòk 1 yo, te deyò Lasalin, vòlè k te deyò e Pon Wouj, vòlè k te deyò nan Tokyo, vòlè k te deyò nan Riyèl, vòlè k te deyò nan Chansrèl, se nèg sa yo jounen jodi a ki bezwen pran Dèlma 24 an otaj. Dayè nou gentan wè l deja. Nou wè nèg yo fè kidnaping la, yo kidnape yon ti demwazèl, epi nou wè yo jete ti demwazèl la sou pil fatra. Sa vle di menn mesye nou pa ka kite Dèlma 24 vin kraze konsa, Dèlma 24 pa konn gen mòd pwoblèm sa yo. Nou pa ka kite Bayotan, Dieufente Lamour alyas Bayotan, yon ansyen foutbolè, nèg ki te jwe dan Racing Club Haïtien. Bayotan te jwe e pou seleksyon nasyonal. Epi jodi a konvèti tèt li an chèf gang ki pran pòz ap fè rezon politik li, epi Bayotan ap kraze tout zòn yo. Nou konnen trè byen sa k pase nan Riyèl Maya e goumen politik ki mennen l vin la. Mesye, sèl konsèy m ka ba nou, kòm jenn ti gason Dèlma 24, epi non sèlman jenn ti gason, kòm polisye tou. Mesye, met tèt nou ansanm a popilasyon Dèlma 24 la, epi pou nou gade kòman pou nou fè pou nou pa kite Dèlma 24 vini menm jan avèk Riyèl Maya. Paske sa k rive Riyèl Maya la, l pa t ap rive si polisye Riyèl Maya yo pa t lage kò yo nan vòlè, si polisye Riyèl Maya yo pa t nan sitire gang, si polisye Riyèl Maya yo pa t nan konivans avèk pil bandi, pil vòlè sa yo. Jounen jodi a, men gad sa Wesly Bontemps fè Bèlè. Jounen jodi a, gad sa Wesly Bontemps fè ri Timas. Sa tout sa k ap pase la, e nèg yo k lakoz. Mesye, men sèl konsèy m ka ba nou, men, met tèt nou a popilasyon an pou nèg pa vin pran zòn sa an otaj pou y ap vòlè, pou y ap fè kidnaping. Paske nenpòt jan li a. Kounye a, anfen. Mwen menm m pa konnen ki jan l la, ki jan l pa fè la. Sèl Bondye k konnen. Merci beaucoup. Dakò, se mwen m remèsye. Ou menm, madam, ou menm kòm mèt fanmi, lè w ap gade kadav ti jèn sa. Oh, sa fè mal cheri, sa fè mal. Paske m gen pitit tou, men yon grenn mwen genyen. M gen lòt toujou. Sa fè m mal anpil. Se kounye a m ap gade l la a. Kounye a, e legliz mwen soti m vini m ap gade l. Sa fè m mal, sa te ka rive m tou. Daprè ou menm, èske ou panse se. Ou menm kòm jèn fi, lè w ap gade yon jèn fi atè an konsa, sa sa di w? Bon, mwen repoze! Jan n ap gade a la, sa Oh, bon Ay! Ay! Ma chérie, m kote! A Letènèl! Sa m nan sot fè filo? Li sot fè filo! Li pa t sot. ka mande m kòb. Kounye a mwen di konsa, mezanmi, papa m son malere. Mwen pa gen lajan non, mwen poko gen kòb la. Men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre. Li vin rele m, li di, o m pa ka tann li di non. O nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre? Ou pa gen kote pou kenbe moun? Fè m gras la non. Fè m gras la, se sèl ti sè m gen. Silvouplè, fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk. Demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di, ma chérie, ou manje? Li di, yo te ban mwen, mwen pote kòb la pou li. M di, enben oke prensès, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di, mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di, enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jacques Roumain. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a rele, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al kay patnè a, m tande patnè a te soule l yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie, mouch ap kaka nan bouch ou chérie. Oh princesse mwen an. Ma chérie, m ap pote. M mèt manyen l. Kite m, kite m, kite m, kite m. Chérie pa dekoupe chérie, fini koupe. Ban m fè foto princesse mwen non. Se li m gen wi. Depi ki jou li disparèt? Depi jedi. Yo te mande nou 100 000 dola. A tout nou di n ap bay 15 000 dola yo tiye l. Se ti sè w? Ma princesse mwen ti sè m. Ki laj li genyen? Li gen 22 ans. Se ane sa l fè filo? Wi li fè filo, li fè tout konpoze nan filo cheri. Sa vle di nèg yo te kidnape li? Wi yo kidnape l. Epi ou poko jwenn kòb lan, yo vin tire li, yo lage la? Wi mwen di yo demen si Dye vle m ap pote kòb la vini. Mwen ta pral pote kòb la ba yo demen si Dye vle, mwen ta pral voye l pa mon cash pou yo. Apa de 100 000 dola, yo te asepte 15 000 dola nan men w? Kounye a mwen asepte, yo asepte yo di m konsa m mèt bay 15 000 goud. Y ap lage l pou mwen. 15 000 goud? Wi, kounye a m ap m di demen si Dye vle m ap pote l pou yo. Ou potko ka jwenn kòb lan? Non, demen si Dye vle mwen ta pral voye l, yo te ban m lendi si Dye vle pou m voye l. Kounye a mwen voye l. Kounye a la, epi se nouvèl ou vin pran? Kounye a la nan yo voye se foto a. Sou ki nimewo moun sa kontakte w? Men nimewo a 46 36 se nimewo sim manzè yo rele m sou li se 46 36 78 82 se sou li yo konn kontakte m. Li gon lòt nimewo 39 12 71 34. Sa vle di yo itilize tou 2 telefòn yo pou yo kontakte nou, fè negosyasyon. Pou yo fè negosyasyon. Paran, manman, papa nou la? Non, papa m, manman m mouri depi 12 janvye nan tranbleman de tè. Se mwen menm ki gran sè l, se mwen menm lè m gen ki ba li mwen gon gran frè m. Gran frè m nan pa an Ayiti. Se sèl ti chè a nou genyen, se prensès mwen li ye. Kòman w fè aprann nouvèl la? Kòman w fè aprann nouvèl la la? Se pandan m sou gwoup fanmi an, kounye a la menm nan m ap di mwen pral pote kòb la, lè yo di m pa bezwen pote kòb la, lè yo wè foto ap sikile sou Facebook, ti mout mwen an ki nan ponyèt li a, yo di m konsa, manzè, yo tiye manzè, yo lage l sou pit fatra. Kisa sa vle di w menm? Mwen menm, kisa sa di m? Se paske l ap viv Ayiti! Se paske l ap viv Ayiti! Si l pa t ap viv Ayiti, mezanmi, se son pil fatra! Filo wi l t ap fè! Filo wi l t ap fè! Se sèl li m genyen wi! Ma chérie! Atansyon, pa mwen, pa mwen, pa mwen! Pou lajistis fè travay li, pa mwen. Chérie! De je w fè ma princesse. Oh chérie! E sa w renmen m renmen e rad m achte pou ou yo. E amou! E ti kè! M pale w ma chérie! Jan sè w te konn pale w! Poukisa chérie ou leve pou al nan kay nèg chérie? Kounya pou nèg la fè kidnape w chérie! Oh ma chérie! E konsa w ye? Oh e konsa l fè w? Li tiye w, li blese w. Kounya ou pral koz papi mouri, ou pral ban m de mò pou m antere ma chérie. Oh de je ouvè tètè, ma bébé. Ma chérie. E sanble moun yo bat anpil wi sò. Ma princesse, gade sa yo fè l. Oh ma chérie, ma beauté! Ma beauté! Ma beauté! Se li m genyen! Se li m genyen wi Jezi! M pa gen lòt sè non! M pa gen lòt sè non! M pa gen lòt sè non! Gade ki kote tèt lan vin boule tonbe l ba atè a! Oh ma chérie! Ma chérie! Ma chérie! Li sot la. Kisa sa di w kòm pè de fanmi? Kisa sa di w kòm pè de fanmi lè w ap asiste?